moun k ap pran baton an silans. E sa Bedjine ou t ap pale. Sa vle di ou fè konprann ke pandan moun yo t ap fè rimè, Kadilak toujou bat Bedjine, dis dat, tout bagay sa yo, epi ou menm, ou vin konfime l. Ou vin konfime l ki pa vre. Paske yo toujou di w sa, les linges sales se lavent en famille. Sa se pou yon bagay ki fèt. Non sèlman l pa fèt epi w vin di l, ou vin parèt pandan moun y ap kouri rimè a ou vle parèt se yon verite l ye. Paske depi w se fanmi, nenpòt moun mèt ap di yon bagay, depi se fanmi k di l, li vin parèt verite e w konnen se yon manti l ye. Gon rimè k ap kouri, djòl la chofe. Gon bagay moun yo fòmile, yo fè konnen Bedjine te pran mennaj ou. Alò, yo di se, yo tèlman mal fòmile bagay la, yo di se mari w. Mwen di w pa marye. Jiskaprezan w pa marye. Ok, yo di se mari w. Pandan w wè rimè sa ap kouri a, si w se yon kouzin ki te respekte tèt ou, ou te gen dwa fè yon pòs, oubyen w di konsa, rimè k ap kouri, swa m te gen mari m nan, yo di m Bedjine pran l lan, pa t gen bagay konsa. Paske gen de bagay ki kouri, se mèt afè a k ka vin demanti l. Men ou pito kanpe anfas Bedjine. Kanpe w kanpe anfas Bedjine nan, se pa, se swa ou egri, E m pa kwè w ta sipoze egri paske w konn chante tou. Bedjine jwenn Kadilak ki ankadre l, Bedjine fè siksè pase w. Men siksè Bedjine fè yo Dena, si w mete tèt ou an plas ou ka fè l. Paske premye bagay la ou gen yon bèl vwa, ou konn chante, bèl tèks pou genyen. Ou ka menm depase Bedjine. Men chwazi kanpe anfas Bedjine nan, ou parèt trè lèd nan figi sosyete a. Menm si w wè moun yo ap sipòte w, y ap sipòte w paske yo kont Bedjine, yo wè w se kouzin ou kanpe anfas, y ap sipòte w. Men, yo p ap pran w pou bon moun, Dena. Ou pa ka bon moun. Si pwòp kouzin ou, ki pa menm gen pwoblèm avè w, paske gon pakèt moun ki kanpe anfas li poutèt siksè l, poutèt talan l, poutèt tout sa l ap fè nan mizik ayisyèn nan paske l kenbe enpi w chwazi kanpe anfas li tou, san rezon. Sa vle di w se yon abolotcho Dena babe. M panse ke sa tou, gon se de moun ki, ou panse malgre w kanpe anfas Bedjine konsa, ou panse gen moun ki pral sipòte w? Non! Yo gentan konnen fanmi Bedjine ou ye deja. Okontrè, se ou menm y ap pran kòm abolotcho, kòm yon gwo trèt. Pa ka pwòp kouzin ou pou kanpe anfas li, paske, e ou kanpe anfas li, se pa paske Bedjine fè yon bagay, ou sipòte lòt moun k ap kanpe anfas kouzin ou an. Ou ka konprann? Paske gen de moun ki rayi kouzin ou an poutèt talan l, ou menm tou w gon talan. Olye pou ta rele Bedjine ou di Bedjine ou konn sa k pase, kòm mwen wè tout moun rayi w nan etchèma la, ann.